Peace. Nan tèt mwen mouri e nan kè mwen mouri deja. Rest in peace. Rest in peace. Yo, the best. Rest in peace. Bon, lwen, men. Yo, sa ki enteresan? A misye lwen, men. M ap tcheko m pa jwenn mizik m ap tande la, men. M ap byen pase yon mizik la, men. Sa ki? M tcheko nan baz, m pa jwenn mwen, men. Pou travay la, men. Pwoblèm travay la, m te M pa janm sòti menm, yo. M gon nouvo ti fanm la, men. Manzè pa kite m sòti menm, E vre, men. E sa m pa jwenn mwen, men. Gen pwoblèm. Manzè pa vle m wè la, men. Wè bon la, wè m kanpe devan baryè a la, men. Bon, si l wè m ap pale la, talè l genlè mwen antre, men. Sa k pase menm pou travay la, m te di w la, men? Kòman n ap fè jwenn sa? E wè m pa wè w, wi, men. Yo bezwen moun jis kounya nan travay la, la, men. Oh, men mennen m, monchè, mennen m, men. Demen se m ap mennen w demen. Wi, m prale, monchè, bon, m bezwen l, men. M ap mennen w demen. Men gon bagay, men e sou laj ou yo pran moun nan travay la, men. Laj? Sou laj, men. Ki laj ou? 10 an m genyen, men. 10 an, men. Oh, 10 an. A konbyen to ti jo a ye, men? Oh, ki bagay to ti jo ap di? Bagay laj w ap pale m la, men. Wi, non, m bezwen konn a konbyen to ti jo a ye. Si w di m ou gen 10 an, men, pou m ka konvèti. Pou m konvèti 10 an, pou m ka konn ki laj ou genyen, monchè.